Depi maten m ap travay la. Kounye a m sot kwit 2 moulen diman m te kite la. Kan mouche a vini, li wè l di konsa, kot manje pa m, kot manje pa m. M pa okipe l, men yo avè m la. M ba li, m fin fè travay mwen. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman w ye? Pa pi mal, non. Oh. Oh, kote w sot la? Se sèvis la m soti la, wi. Ou fre, wi. Ah, ou konnen pitit, gras Bondye. Konsa w t ap vin ede m fè travay la, ou ban m manti. E pa t ede m pa t ap vin ede w fè travay non. Ou konnen maten an la m leve bonè lè m gade m wè yo vin dèyè m yo di konsa e fòk mwen ale nan sèvis la. Kounya la m di bon m ale menm sa pa paske ou konnen pitit se m te ale nan sèvis la. M t ap tann ou depi maten, m gentan fin fè travay wi. Sa? Wi pitit. Mwen manje deja. E pou ti bagay pou pitit. Depi maten m ap fè travay pitit. Kounya m resi fini la. M te gen demi vè diri la, m kwit li. Kounya lè mouche a vini la, kounya la menm l pral wè chalè a nan recho a. Li pral mande m manje. M pa konn sa m pral di li. Li va fè bri sou mwen. Enben si l pa t ba w fè manje, li pa t ap ban m fè manje demi vè diri. Li pa menm bon demi vè non. Li pral mande m pou m te kite pa l. Oh, oh, bagay sa, m sèl, m sèl di. Ou konnen w pa konnen m lan, ou konnen w pa konnen m. Bon, m al pran chèz pou ou, pitit. M sèl ti pitit. Bon, m al pran chèz pou ou. Se fò ban m mete chèz lan pou ou. Pa m sezi mwen. Wi, pitit. Kounya m fin pitit la, menm anyen l pa fè m non menm. Anyen. Bon. Bon, l pa bay kòb. Kòman fè pou l ap plenyen? Pa bay kòb. Ki bagay sa? E manman m ki tout bagay nèt. Manman m ki tout bagay nèt nan kay la. Pou l ap plenyen konsa? Wi, pitit. Mouche sa, m pa konn kot manman m te kwaze ansanm avèk mouche sa. L tèlman bay pwoblèm. Kan l pa la, l al fè yon jou, de jou deyò, an verite m santi m alèz nan kay la. Kan l la, m santi m nan ti soulye mwen menm. M pa ka wè l non antanke papa m. Men m renmen l kòmsi antanke papa m, men m pa renmen l. Si m te renmen l, m pa t ap pran sa nan men l non. Men mwen pa te ka tann nan menm pou Bondye te ka ba li yon moun, e pa bon. Pitit, m tèlman pa alèz mwen. M pa alèz a mouche sa. Ou wè l antre kè m kase wi. E kòm te lè l prale? Anben wi, chak dimanch ap vin isit. Al chofe ban. Pou ou, pitit. Nèg sa. A pa mwen ki fè fanmi. Demi vè ti te nan dan. Enben, manje pa m nan dan. M pa kite pou l non. M pa kite pou l pa t anpil non. Kòman ou pa kite pou mwen an? Demi vè di mwen. A vle di, e ou menm ki achte bagay sa yo mete nan kay la pou. Mwen menm ki achte yo. Ou konn sa k pase? Mwen vye radòt sa yo mwen pran foure sou ou la. Mwen m bò jounen an la pou m pa wè vye tenten sa yo sou ou. Ou gen kèk nèg nan lari a w ap fè manje ba yo epi mwen la. Men, ou pa konn anndan vant mwen, e sa fwa fè vye pil malpwòpte yo nan kay la wi. Demi vè di, li pa t menm bon demi vè non papa. E pa avèk houligan ou ye, tout la sent jounen se pale, pale, pale avèk zanmi. Bon, mwen menm, detann Anita vin la. Ou te konn kraze manman l yon jou. Frè m. Sista. M ap vini, m al kot yon zanmi. E sa w pa regle? Ah, ou konnen zanmi m ye, fò m al wè l. Ok. Mwen gen kèk bagay pou m pale. Ah, ok, ok. Ou konnen sitiyasyon peyi a, ou konnen peyi a pa twò bon bagay sa yo. M pa ta swete menm yon très cheve nan tèt nou sot tonbe atè. Ou wè mouche ap pale a piti, ban m montre sandal nan pye m, hein? Li ba w kòb achte sandal la. Kòman sa? Pa janm ban m kòb. Li pa ka achte sandal pou mwen. Pandan m ap di sa depi maten. Non, se ti mwen pou pou. Li gen lè sa jodi a. Li ta nan jèn. Nan jèn. Men pa ale fè anpil pridan. Paske si m pa vini lan lè m di nou an wè, li fè 1 è 15. 1 è edmi, si m pa vini konnen m ap vin dèyè l. Paske men la, m jalou anpil tou sèl men menm. An ok, fè anpil pridan. 15. Oh, men manman m wi. Bonswa manman. Bonswa, kòman nou ye? Nou la pou mal non. Pitit fi m cheri, apa m pa janm wè w? E fanmi an, yo anfòm? Wi. Dakò pitit mwen. Ou andan manmi? Wi. Anben ok manmi. Wi, kòm manman m vini pitit ann ale, m al mete w deyò non. Pita na wè. M al mete w deyò. M te kontan wè w wi. Bon ok. Bon mwen menm, ou menm Anita, ti fi w la, m pa ka konprann li nan kay la non. M pa ka konprann li pou ou soti, ou menm ki se manman l, ou pa gen sa pou fè manje ban mwen, men ou kite pou l ta fè travay, pou l fè manje ban mwen, e afè zanmi mwen li pe regle nan kay la. Mwen m pa ka konprann mwen ansanm avèk moun sa. Kòman mouche sa? Ki eta w poko parèt lòt oh. Ki eta w ye la ou menm mouche? Pale, pale ti fanm an. Pale ti fanm an, m pa konnen si se nan kèk gason li ye. Men ala vin vin avèk tout sa la pou fè sa yo vid. E m tande li te koute yon vèt. Sa m te bezwen kite goud. Sa m te bezwen kite goud. Pa kite m tonbe sou feblès sou kont mwen la non. Rete! Kote Jun nan? M vini menm manje, menm on manje kwit nan kay la. A vle di nou mete m deyò nan kay la. Oh, silans non mesye. An pale konsa. Mete bouch nan non. Ebyen silans. A pa m fèmen. Kote Jun wi? Mèsi manmi. Oh Jun. M prete bèk nan m fèmen. M ap rele w la ou pa janm reponn mwen pitit. M pa tande non. Ou konnen m parèt la mesye sa gentan pote m plent pou ou di ou gen zanmi ou gen sesi ou gen sela. Love me ka wi manmi. Oh ak love me oh love me ka vin nan pale anpil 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 konsa. Kot manje manje m pa pale anpil pou zanmi l lan non e manje a m vini ba ou ba jwenn nan kay la wi. Mwen grangou si m te tonbe nan lari a. Lajan Demi vè di manmi te kite mwen wi. La gen lè e kòl pou l al vann pou l bay papa manje. Pitit la se kòl pou l al vann pou l bay papa manje. Se dèyè sòl. Non e dèyè sòl. Jèn tifi, menm si w pa kite yon goud depi w vini, ou vle fè w jwenn manje. Oh, yon timoun n ap leve wi, yon timoun n ap leve. Yon timoun n ap leve. Oh, pa pale pou pa kite w pa fè pou timoun nan te gentan jwenn yon manje pou l te kite ba ou. Oh, yon tifi li ye. Gade mizè m Jezi, depi lè m fin marye a mezanmi se konsa m ap monte an kalamite. Mwen menm yo te di m sa. M pa janm fè yon jounen pou m pa fè non. M ap monte kalamite. M pa ka dòmi, m pa oh. Se yon kongo m chèche m met nan kò m. M t ap chache mwen jwenn. Mwen menm m pa jwenn mwen menm. Kote sa soti la? Ou gen pou wè e tripotay li sot bay kat Jun nan. Ou pa sa. Antouka m pral kay manman Jun nan, m pral pale l de pou l fè tifi l la pa pale a vye bagay sa. Tan l fèzè. M pral mete pou li. Oh, cheri doudou. Oh, m ap tann ou Jun. Deyò cheri. On sèl ti deyò manmi. Deplase cheri. Oh, oh, sa gen a manmi la. Sa m vin di w la m pa bezwen lòt de sèl m bezwen. Enben cheri doudou, m ap fè w deplase. Kòman nan kay mwen an? Hey, bon, kay sa gen plizyè men. Cheri deplase pou n ka pale avè m. Chita pitit mwen, chita pale avè m. Chita. Sa w di la pa pwoblèm. Matant Manita, ti pawòl m vin di w, pa di tripotay non. Non cheri, pale a manman. M wè w lage pitit fi w la nan zanmitay. Tifi sa ki zanmi l lan, e konnen w pa konnen l? Tifi k rele Lovemika sa. Oh, Lovemika e timoun legliz li ye wi. Konnen w pa konnen Lovemika sa. Si w wè kote m wè de moun sa yo ansanm nan yon fènwa. Mezanmi kibò? Lovemika ap gate l ba ou nan yon tou fènwa m wè yo ansanm.